N ap tande Black Critic Show chak vandredi de 6 è a 9 è nan Radyo Diferans 92.5 FM e nou ka tande n online nan radiomega.com. Black Critic Show, yo nan cho. Yo pran nan cho. Epi e yo k pou bè. Ay. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, la, la. Aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm se sou Black Critic Show nou branche. Di yo sa. Yo, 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 whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. This is your boy J Beats and I'm signing out. Each and every Friday, listen to 92.5 to Black Critic Show, 6 p.m. to 9 p.m. Ki Black Critic. Black Critic Show, se Magdi Harmonique. Please, jwe mizik djaz la pou mwen silvouplè. Aya. Nou te mèt konte sou mwen. M pap ba nou manti, nou te mèt konte sou mwen paske nou pap jwenn fanatik mwen pral desevwa pa rapò avèk de pwomotè oubyen de animatè de radyo oubyen de zotre konfrè ki pral di konsa ke wi, m te konn ba w manje, wi, m te konn ba w kote pou dòmi, wi, m te konn met bagay nan pye w, wi, m te konn fè si pou ou, kounye a ou pa ka fè yon move kritik sou Harmonik. Yon egzanp klè m ap ba nou, si ke m ta fè yon move kritik sou Harmonik, Rodney Noël pa ka oze l pèmèt li ta di de kòmantè ki vrèman negatif pa rapò avèk mwen menm paske li pa konn wè m rele telefòn li pou mande l. Èske nou konn kiyès ki rele m la? E se frè m ki rele m. Malerezman ke m te rele misye jodi a, e misye pa t la. E se Magdi pandan m ap pale, m ap fè kòmantè de Harmonik pa rapò avèk toune a. Nou gen Magdi sou liy nan. Nou pral fè yon ti konvèse ansanm avèk Magdi pou kèlke segond, paske mesye a pa t okouran ke nou te gen yon ti konvèse ke nou gen pou nou fè ansanm avè l pandan ke nou t ap pale de Harmonik, kouvèti la. Magdi, sa k gen la, brother? Sa k gen la, sa k gen la, Black Critic, Black Critic, sa k gen la, sa k gen la. Bon, tout bagay anfòm, tout bagay anfòm, tout bagay poze wi la. E n ap tann siklòn nan. E m ap di w kouraj, brother, e ou menm avèk team nan, e m ap di w kouraj, paske m konnen ke siklòn nan pral rive sou nou menm nan lakou Florid. E kijan m te ka di w, rele fanmi w Ayiti, kominike avèk yo, epi ou menm avèk team nan, kouraj, man. Bon, thank you, thank you, thank you. Donk, gras a Dye, nou Bondye n ap lage la. Donk, n ap tou di tout moun e be safe anba tou Miami la nan zòn Florid nan kote n ye a. E kote yo di n evakye pa fè tèt di, pa rete, pa fè tèt di, ou konprann. Donk, depi nou wè yo di nou kouri, se kouri paske dabò Miami se yon kote ki a sea level, sa vle di wotè w wè lanmè a ye, se wotè sa tè a ye. Donk, depi siklòn nan vin avèk van l, depi sou lanmè a, l ap vin avèk dlo vin jwenn nou tou. E daprè estatistik, daprè analiz, yo fè konnen ke siklòn nan se yon siklòn ki pi gwo ke Florida, dayè. Donk, pa gen jwèt la, donk tout moun rantre alavi. Waw! Ankò yon fwa, se yon konsèy de Magdi Harmonique ki voye l ba nou, ki di nou pridan pa rapò avèk nou menm k ap tande la, kèlkeswa kote n ap tande, jis pridan. Mwen menm kote m ye a, menm lè yo pa anonse l, m oblije pridan pa rapò avè l. Mack, brother pa m, ankò yon fwa felisitasyon. Èske, gon kesyon m pral evolye avè w pou yon segond. Èske kle travay, èske kle viktwa la vrèman se travay li ye? Kle viktwa la se pa anyen se travay non, pa gen lòt non. Yo ka eseye kraze, yo ka eseye pati tou chak jou. Men se pa tout moun k ap renmen w, ok, but depi w gen majorite dèyè w ki kwè nan sa w ap fè a, e travay w ap fè a bon, Bondye avè w, bon talan l avè w, monchè, se devan l ye, ou konprann? Donk, Harmonik sibi konbyen ane ke yo te toujou gen dout, men Harmonik fè yon monte la, bon, pase kote nou rive a la, l pa t fasil pou nou. Men nou la, nou la nèt, e pèdi l la, la pa t fasil, paske kounye a m konn sa ki enpòtan lè number one, kounye a m konn sa l ye. Ou konprann? Lontan, lè Harmonik te fèk parèt, m pa t ka di Harmonik te fèk parèt li te number one, men Harmonik te gen yon bri dèyè l, Harmonik te gen yon plas, m pa t konnen l paske m te twò jèn. Men kounye a, se yon granmoun ki nonm, m pa t pè di l konsa. Trè byen. Jesyon pa fasil, yo toujou di jesyon pa fasil a jere. Èske nou menm nou gen yon staff ki prè pou l jere jesyon de tèt la la a? Bon, wi, m panse manadjè nou Rodney, Rodney fè prèv de yon nèg ki konn travay e ki konn biznis lan e ki ladan l depi lontan. E m panse nou menm tout tèt nou sou zepòl nou. E gen erè ke nou fè dan le pase nou pa pèmèt nou fè jodi an. Paske dabò, yo fò aprann avèk le tan. Donk, m panse li pa bagay pa pral fasil fasil non. Men. Men m panse n gen tout zouti yo nan men nou la pou n vrèman vre rete anlè pou yon bon moman jiskaske yon lòt vini, li vin fè sa l gen pou l fè a, ki li vin avèk yon nouvote pou l di bon ok, Harmonik ban m fè yon kou. Men aktyèlman la Harmonik li rete an tèt. Trè byen. Dimanch m ap gade nan lakou a Mazora, e se nou menm ka, se piblik la k ap chwazi mizik pou l jwe sou albòm nan. E kijan n santi e pwomosyon albòm nan rive sou piblik la? Magdi? Alo? Alo? Magdi ou la? Wi, m la. Ok, dimanch m wè nan lakou a Mazora, se pa maestro a k ap chwazi mizik ki pou jwe sou nan pèfòmans live yo. Se piblik la k ap chwazi l. E kijan n santi travay sa? Kijan n santi ke albòm nan rive e sou lemond paske se yo menm ki di men mizik ke yo ta renmen danse nan yon sware dansant san ke se pa maestro a t chwazi mizik. Kijan w santi travay sa rive sou piblik la? Bon, travay la, travay la pa anyen non. Se nou menm, se nou menm ki fè li an. E lè w ase, lè w ase gen moun, lè w ase, lè w ase kòmsi gen mizik sou albòm ki ka fè travay la, se tou nòmal, se tou nòmal pou moun yo ka chwazi. E lè w se yon djaz ou rive yon kote, se fanatik k ap chwazi mizik, se pa ou menm k ap chwazi mizik, maestro k ap chwazi mizik monchè. Travay la vin mwens kounye a paske moun yo antre nan lide ansanm avè w, yo fè sa yo gen pou yo fè a menm. Ou konprann? So, donk se bèl, se yon bèl moman. M ap viv pi bèl moman nan karyè m aktyèlman la, mwen menm pèsonèlman. Moman sa a la? Moman sa a la, wi. Waw! Mwen m fè m al mennen ankèt. Kon di w di l, ou gen dwa bliye le passé, mwen menm m gen ankèt pa m pou m al mennen. Aprè w tounen Ayiti, ki te vrèman ekstraòdinè, vrèman ekstravagan, kote ke nan chak vil ke w pase, ou santi piblik la rive jwenn Harmonik, Harmonik rive jwenn piblik la tou. Èske nou te gentan prepare pou kalite de toune sa a? Nou te fè l a de kè oubyen nou di bon, m gon toune m pral fè, m prepare pou li? Bon, toune a te deja nou prepare. E nan yon sans, tout rezon m ka di nou prepare, se paske albòm nan se youn, e playing jazz la se yon lòt ankò. Mwen menm kòmsi jan m t ap travay, m t ap bay ansanm avèk djaz la te trè enpòtan. E nou te deja konnen paske lè n ap desann Ayiti, nou te deja wè pami tout djaz, se Harmonik vrèman vre ki gen yon nouvote. Gen moun kòmsi ki soti e avèk de twa bagay nan men yo tou, e men ki pa t osi genyen menm jan avè nou. Ou konprann? Yo, Harmonik yon albòm ki soti, ki ta vle di gen menm senk mizik k ap mennen sou li. E m ap pale w de Sezi Genyen, m ap pale w de Enkwayab, Enkwayab, m ap pale w de Senplisite, m ap pale w de Senplisite. E tou la menm tou Enpafè tou. So, Harmonik se yon albòm ki se hit sèlman li ye. Donk, pandan w ap desann ann Ayiti, ou gentan met nan tèt ou kèt. A, twofe sa a, ti award sa a, se pou ou li, li pa pou pèsonn lòt. Li pa pou pèsonn lòt, pou pèsonn moun ankò. Donk, ou menm, as a singer, konfyans nan tèt ou, se pou ta di kèt ou di, sa, you got it, you got this. Ou konprann mwen? Donk, onètman, m pa gen pou m di w ke m te fòse vrèman tou. Paske sa, m te deja konnen l. Sa k pou nou an ba nou l. Menm lè pafwa yon bagay gen dwa pou nou tou yo pa ba nou l, pa gen pwoblèm. Men sa, menm jan ou konnen gen bagay ki pou nou, ou konprann mwen? Gen bagay ki pou nou la yo pa ba nou l. Eh, non, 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 m ap di, m ap di, talè, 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 talè. Non, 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 m pral vin sou sa. Aprè tounen w Ayiti, ou debake nan New York City, nan yon festival kote ke, èske m ka oze m pèmèt mwen, ou te youn nan outsider yo pa rapò avèk lane dènyè. E ane sa a, gen anpil zye ki fikse sou ou pa rapò avèk tounen w an Ayiti. Ou debake avèk des danseurs, danseuses directement de la Floride pou vini fè yon spektak nan festival la. M tande w di konsa ke sa t pou nou an pa ba nou l. M poko konn rezilta a non. Paske m te an vakans, m te, apre le bòdèl la la m te vwayaje. Se maten an m retounen. M pa okipe w. Non, m dakò. Non, m poko, talè. Èske l ofisyèl? Èske Richard Hubin rele nou, li di nou konsa ke men kiyès ki ganyan nan festival la? Monchè fò m ba w kou. Fò m ba w kou, tann mwen. Sa m bezwen. Fè l bwè yon kou. M ap fè nou konnen ke m avèk Harmonik, Marc-D Harmonik Ceiling nan. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Vas-y. Ou wè mwen menm, èske w janm konn m konn ap ouvè kò m? Non, non. Depi w wè, si w wè m ka ap ouvè kò m konsa sou yon radyo ap pale avèk gwo gagann, sèke m gen nan men m. Trè byen. Ok? Trè byen. Harmonik gen nan men l e m granmoun kounya. M granmoun konn sa m gen nan men m nan djaz m ap byen jwe, m gen yon bèl albòm. m ap byen frape. M gen hit nan men m, fò m ouvè kò m. Paske lè lòt nèg gen bagay nan men yo, yo ouvè kò yo, yo mete m piti tankou m pa anyen. Se vre, se vre. E m pa di nou, Ayisyen, li lè jodi a pou nou pran konsyans. Fò nou pran konsyans, management Harmonik gen dwa pa dakò sa m pral fè a la, entèvyou sa m pral fè a, paske m konnen se si l ap anrejistre, pral pase yon lòt kote pou moun tande. Se sa. Lè pou fè yon festival, ou mete de kritè atè, ou di ke si moun nan vini abiman m ap bay 10 pwen, si moun nan fè koregrafi m ap bay 15 pwen, si moun sa fè crowd reaction m ap bay 15 pwen, si sa fè tan m ap bay 10 pwen, jiskaske li rive 100 pwen. Donk, si w ap grade mwen kounya, fòk nan tout aspè sa yo, fò m arive kòmsi atenn aspè sa yo, fò m fè plis pase 7 a 8 sou 10 pou m chanpyon. Kounya pa egzanp, gen moun ki vini, gen djaz ki vini ki just vin jwe de twa mizik, epi yo parèt avèk de grenn dansez anlè a. Men m pral ba w Harmonik. Harmonik premyèman, Harmonik vini nou abiye. Dezyèmman, nou bat moun avèk on jenòm, on ti tonton ki gen apeprè setan n bay prezante Harmonik. Sa vle di cho n gentan pati la, sa vle di n gentan fè pwen. Trè byen. Lè n monte, Harmonik gon intro ki just anraje. Se pa nenpòt intro nenpòt djaz ki te nan festival la genyen. Trè byen. Ok? Sa se yon intro kòmsi blan, blan k tande l isit bat bravo paske yo pa panse nou menm kòmsi nou jwe bagay sa yo. Djaz byen jwe. Lè m monte, m pa monte a yon mikwo m vin chante non. M monte m fè koregrafi as yon djaz, kòmsi yon djaz kòmsi entènasyonal. M fè koregrafi, m chante. Se yon chantè m ye kounye a m antre nan danse. M sezi tou. M te byen sezi. Ok. Aprè sa, nou kontinye avèk Enkwayab. Nou vini avèk videyo Enkwayab la kote ke m gen yon modèl m ap chante pou li. Ok. Sa vle di ke men pwen ankò. Pandan m sot danse, pandan ke m fè bèl intwo. Apre sa, nou vin ansanm avèk Cheri Benyen m, epi nou gen yon lòt modèl, kòmsi ki vini, nou tradui Cheri Benyen m nan devan. An videyo. Epi, lè yo vide twòp dlo fre sou do m, m vole anba, foul lan ranmase m. Se vre. Se pa ke m vole anba yo voye m jete, yo ranmase m, yo pran m. Kounye a la, lè m remonte, m lage tete natirèl, ou wè crowd reaction nan, ou wè tout moun andan parapli anlè, men anlè. So crowd reaction nan m jwenn li, kisa m pa fè la ankò? So, se kounye a, ou se fè mèt festival ou fè festival ou. Ou dakò pou met kritè, ou pa respekte kritè yo kounye a. Ou bay moun ou vle chanpyon, m pa gen pwoblèm. But m konn sa k on chanpyon. Onètman m konn sa k on chanpyon. E mwen menm lè on djaz chanpyon, ou pap janm tande m ke 2 zan de sa, 3 zan de sa, ou tande on djaz chanpyon, ou tande m ap pale. M pa kont se sa yo bay moun nan, ba li, m pa gen pwoblèm. Paske jan m wè a la mèt festival la chanpyon tou. Ok, mèt festival la chanpyon. Ok, donk e Harmonik, nou menm nan Harmonik nou konn sa nou vo e pèsonn pa ka kanpe sa n ap fè a. Paske ou wè lè Harmonik pa t gen anyen nan men l lan pèsonn pa t bezwen nou. Men kounye a nou mete nou nan yon posibilite pou nou travay, pou nou jwenn yon plas nan biznis la pou moun respekte nou. E n fenk kare travay. Paske ou konn kote nèg yo fenk cho kounye a, sèke n konn sa n vo kounye a. Lontan m pa t konn valè m. Lontan m pa t konn valè biznis mwen an. Lontan, lontan m pa t konn bagay sa yo. Kounye a nou konnen, n konnen twòp kounye a. Sa vle di ke jan w di ou pa t konn valè biznis ou a, èske se konseye yo pa t konn tande oubyen kounye a w tande moun k ap bay konsèy? M tande konsèy, e m te just vague, m te pran tout bagay kòmsi for granted, kòmsi m pa t bay vrè, m te just ap chante. M te just ap chante. Men kounye a patizan, m ap fè biznis. E m konprann ipokrizi biznis la. M konprann tout nèg k ap pase m nan tenten tou. Waw! E m p ap ba w manti, poko janm tande m konsa ap pale sou radyo. Men m konn sa k chanpyon an. M konn tout djaz ki parèt ki fè cho lòt bò a. M konn aprè Harmonik, tout djaz ki fè bèl cho lòt bò a. Donk, ou wè bagay sa a, bouloni. M fini ak sa m di w lan. Yo mèt al di m di l, Rodney ka fache sou mwen demen maten la, pa gen pwoblèm, m avè l. I love you still, paske m pale. Paske m gen yon repitasyon nan Harmonik, se sèl nèg ki pa janm kache nan anyen nan sa m ap di moun, e m vle kenbe l konsa sou radyo. Trè byen. Ok? M pa nan rache figi moun, m pa nan bese. Paske pèsonn pa fè m kado. M poko, wè, nan vi sa, pèsonn poko janm fè m kado. Nan djaz, pèsonn poko janm fè m kado. Tout sa m gen, se travay m travay pou li. Donk la, jodi an la, ou fè festival ou, ou chanpyon, ou bay moun ou vle chanpyon. Ou tou chanpyon avè l, pa gen pwoblèm. But m konn sa m te fè a. Sa vle di ke, jan w ap pale a la, èske lane pwochèn w ap patisipe? Oubyen akoz de sa ou genlè pa patisipe? Non, m ap patisipe, men m pa pral vin fè foli paske m konnen bagay la pa respekte kritè. Just di m vin jwe konpa, m vin jwe konpa, m pa t nan bezwen fè tout simagri sa yo. Pou sa m te vin fè yo la? Paske se kòb ki depanse. Ou konprann? Se vre. Se kòb ki depanse, poukisa m te vin fè l la? Poukisa m ap flight? Bon, m bliye, dansez, gen 4 dansez. Nou fè sot jis North Jersey desann. Hein? M pran dansè sot Miami vin danse ansanm avè m, fin fè koregrafi avè m nan kad sa avè m, fly nèg yo. Kounye a la, kounye a kounye a la, ou pral vin di m ane pwochèn. Kounye a, ki entegrite w genyen kounye a pou di moun konsa ke ane pwochèn pou yo respekte l? Tout moun gentan wè kisa l ye. Kisa l ye la? But m konprann biznis lan. Tout moun ka chanpyon. Chanpyon se pa Kiyès ou tande chanpyon? Kiyès ou tande chanpyon? M pa nan lonmen non moun. Ou tande la yo pa di sa. Macdy, brother, m ap di w mèsi brother, m ap kite w ale pou al prepare w pou move tan ki pral rive nan zòn kote w ye a. Ankò yon fwa m ap di nou felisitasyon pou kalite de travay sa a, kondi ke m t ap di l anvan ke m te pran w sou radyo a. M te di l konsa ke 2 zan de sela, nou t ap rele pwomotè, yo t ap fèmen telefòn sou nou. Kounye a se kou pa nou, nou pa fèmen telefòn sou yo, nou jis di yo konsa ke nou pa gen tan. Yo pa mete Harmonik nan fèt deja. Gon fèt ki ta pral fèt a Mazura. Yo nou te mande, nou sipliye pou yo mete nou. Yo di a pa gen pwoblèm y ap mete nou, men yo pa ka mete nou sou flyer. Paske Come back, come back, come back, come back. Tounen, tounen, repete sa w di a. Gon fèt ki ta pral fèt, sa ka gen 2 zan de sela. Yo di yo pa ka mete Harmonik ladann paske si yo mete Harmonik, Harmonik ap kraze momentum fèt la, yo pa ka mete n sou flyer. Pito just voye jèn vin jwe yon 30 minit nan kòmansman. So, se la Harmonik te desann nan. Lè konsa, l konn sa l fò, li fè dlo kaye nan je w, li fwa zo mizisyen ou antre nan studio al travay. Trè byen. M te di l talè a, o debi. M te di sa. Bagay la pa gen fè kado, pa gen fè bri. E ou wè djaz k ap bat kò yo deyò a la k ap sispann bay manti mesye. Bagay la pa anyen, fè bon pwodui. Fè bon pwodui, pèsonn pa ka anpeche w pase. Yo mèt nenpòt pou renmen w ki pou vin danse w la, pèsonn. Paske gen moun ki pa renmen Harmonik ki danse Cheriben ki benyen k fè lanmou ladann. Ok? Sa vle di mizik lan, mizik lan son espri li ye l ap antre sou tout moun. Ok? Sa m di w lan se sa, nèg lè n fè, lè n fè 150 moun mesye sispann di n fè 2000 moun. Pa bay manti. Rete travay fokis sou tèt nou, rete fokis sou tèt nou epi, epi n ap rive. Mak di mikwo a pou ou wi brother. M konnen gen anpil bagay sou kè w ou te vle pale. Non, sa m di w lan se sa patizan m. Bagay la, li osi fasil. Li osi, bon eskize m, li pa osi fasil non. Estrateji an pou wè l, ou konprann? Men ki sa l ye. Bagay la se travay. Make sure w antre nan studio, sa k sa k pral mache a chèche konnen l, travay li ak tout kè w. Dabò, pa fokis sou djaz, fokis sou tèt ou menm. Depi w fokis sou djaz, ou p ap rive, ou p ap janm atenn. Harmonik pa fokis sou pèsonn moun. E manajè nou defann nou fokis sou moun. Nou pa fokis sou pèsonn, nou fokis sou tèt nou. Ok? Felisitasyon. Ou rive yon kote, Harmonik rive premye bal li Ayiti, e nou fè yon bal Marigo, te gen yon bagay ki bare, nou pa pè moun paske te gen bagay pwoblèm politik. Di w, se pa manti. Harmonik rive Leyogàn, nou jwe avèk Vayb, nou pa t pè moun akoz de mank de pwomosyon. Wi, nou pa t pè moun. Te gen yon bagay lapli tou, pa gen pwoblèm. Epi se fini. Apre sa, tout kote n pase se 1200, 1300, 1400 moun. Men m pa ka vin nan radyo a la, m ap di w konsa, tout kote m pase se 2000 moun m fè, m pa t nan ba w manti. M pa fò, e moun, s on gason m ye. M pa nan bay manti. M pa nan bay manti paske gen moun ki te la k t ap gade. Sa pa pwomosyon non, sa se pwopaganda. Ok? Ok, travay. Mak di m ap tann ou le 8 du côté de New Jersey, 8 oktòb, dimanch, e osi nan vandredi n ap tann ou nan lakou New York City, Boogie Production ansanm avèk New Look nan Amadeus. Ankò yn fwa, nou swete ke a chak repriz djaz sa moute nan nò a, li vin nan yon lòt flavor, li vin nan yon lòt mizik k ap bat moun. Ou konprann? Enkwayab la sot bat moun pou weekend Labor Day la. A kisa w ap vini t pral bat moun pou mwa d'octobre la? Ah, mwen non. Mwen non Black Critic. W ap fè m kritik mwen kounya wi. Li pa vle ban mwen eksklizivite a. Frè m, m ap di w bòn chans brother, m ap di w kouraj, epi m ap di w pridan pa rapò avèk Irma, se sa? Se konsa yo rele l? Ki gen pou vin pase. E m ap di w pridan brother, sa se bal ki te reyalize nan lakou a Mazora dimanch la. E ou konn sa k bèl la? Yo pa t ba ou, yo pa t ka ba ou, yo pa t ka mete w sou flyer, yo pa t ka ba w 20 minit, yo di y ap ba w 10 minit pou w ouvri yon festivite nan lakou a Mazora. 2 zan de sela, yo pa t ka mete w sou flyer paske si yo mete w sou flyer, e piblik la gen dwa pa vini akoz de ou menm ki pa gen anyen nan men w. Kounye a la, w ap fèmen fèt. Kounye a se mwen k ap fèmen fèt, se mwen k ap fèmen de fèt la Mazora. Pa dekouraje. I love that one. Brother, bay fanatik yo love la pou weekend sa yo te pase ansanm avè w la. Ok papa. Macdi, one love baby. Ok, one love brother pa. Ay, pitit gason m. C'était bien Macdi, le chanteur du groupe Harmonik, qui était sur la ligne avec nous. Macdi pale wi la. Nou pral tande yo talè. Pa bliye sou SoundCloud la, nou pral tande tout sa Macdi te di ki pa fè l plezi. Tout sa ki pa pote favori pou ou ka swiv sa. Ankò yon fwa, le monde nou genyen Richard Hubin ki sou liy nan ansanm avèk nou, ki se pwopriyetè de Labor Day Fest nan lakou New York City, ki se ankò yon fwa yon power nan Team Venus International with Different, ki ansanm avèk nou. Mesye Richard Hubin, n ap ba w onè pou ke ou ka salye piblik la, brother. Bon, m ap di yon gran mèsi e m ap salye tout moun k ap swiv, k ap swiv nou la, k ap koute nou tou. E ankò yon fwa, se yon privilèj pou mwen lè m gen chans pou m gen odyans sa a, pou m eksplike sa k ap pase. Trè byen. Vas-y, vas-y. Wi, donk, mwen la pou m reponn tout kesyon ou genyen. E m pwomèt ou, pa gon kesyon m p ap reponn. Trè byen. An premye lye, kijan moral la ye pa rapò avèk Dam Puy ki te demoralize festival la nan men w, brother? Bon, moral lan trè wo. Nòmalman, dan lavi, il y a des hauts et des bas. Donk, sa se te youn nan movèz eksperyans ke m fè. Nòmalman, nou ta sipoze prepare nou pou jan de sikonstans sa, paske se yon bagay ki te ka rive a nenpòt ki moman, ke nou ta ka fè yon festival epi lapli tonbe. Donk, it's an act of God. Kisa n ye pou n ta kanpe anfas Bondye? Donk, puisque Dieu l'a voulu, et Dieu l'a fait à sa façon. Trè byen. Ankò yon fwa, pou ou menm, èske ou te satisfè de wikenn nan pa rapò avèk des aktivite ke ou te mete an pye e osi aktivite ki m te ka di ke ki te anfas aktivite pa w tou? Èske ou santi wikenn nan te pase byen pou ou? Bon, o pwen de vi ekonomik, li pase trè mal. E li pase trè mal, pa sèlman, si gen moun ki vle bay tèt yo manti oswa, e m panse nou tout aprann leson nan wikenn sa. E m panse ke gen travay ki sipoze fèt. Gon lòt apwòch e ki sipoze gen. Mwen menm tou, m pral chanje, paske la, se mwen menm sèlman ki fè gwo pèt yo, se mwen menm sèlman ki pèdi lajan. E m nan twòp tete lang, konprann? Donk, se swa m fè l oubyen m pa fè l. E si pou m pa fè l, pou yon lòt moun fè l nan plas mwen, e sa va. Men si pou m fè l, li gon jan pou l fèt. Kòmsi la, avèk tout djaz bezwen jwe konbyen gig nan wikenn nan, se kòmkwa pa gen lòt semèn ankò. Gen 52 wikenn nan ane. Labor Day weekend nan se youn nan yo. M panse lefè ke yon djaz vrèman jwenn opòtinite pou jwe nan festival la nan wikenn nan, se deja yon gwo bagay. Paske gen anpil djaz ki pa ka jwenn opòtinite sa. Alamimit ke w ofri djaz la pou jwe nan festival lan, li pa sifizan ke jwe yon bal, moun bezwen jwe 3, 4, 5 bal. Pa egzanp, ou wè, ann pran, Djakout jwe 4 fwa, e Kai jwe 4 fwa. Men aprè sa, tout lòt djaz yo se 3 fwa yo jwe, Tvice jwe 3 fwa, Nu Look jwe 3 fwa, Klass jwe 3 fwa, Kreyòl La jwe 3 fwa, e Vayb jwe 3 fwa. M panse menm 3 fwa petèt li yon ti jan, lon ti jan twòp. Donk nou gen dwa oblije diminye l a 2. yon fason pou pèmèt ke tout moun byen jere, men sa ki pi enpòtan, pou ke fèt yo pi byen reyisi. Trè byen. Èske pa gon posiblite, Richard, pou ke wikenn sa a, lè w di wikenn Labor Day Fest, si yon djaz p ap jwe pou ou, pandan wikenn sa a, oubyen 2 jou avan, oubyen 3 jou avan, oubyen 4 jou avan, li pa ka jwe nan zòn New York la? Pa gon posiblite pou sa ta fèt pa rapò avèk djaz k al jwe pou lòt pwomotè oubyen kèlkonk? Sa vin pa, sa pa menm nesesè ke n gen sa kòm yon kondisyon, rezon pou lakèl tout djaz yo Ayiti. Donk, li p ap fasil ke w ap jwenn pou yon djaz isit New York, ni yonn, ni 2 semèn avan festival la. Paske tout djaz yo Ayiti. Se an sòtan d'Ayiti ke djaz yo tou rantre New York. Donk, yo tout an toune an Ayiti. Lè yo sot an toune an Ayiti, sitou djaz Miami yo rantre an Florid nan dènye semèn mwa out lan. Yo pa menm fè anpil jou ak madanm yo ak pitit yo. Yo vin jwenn nou New York. M panse ke pwoblèm nan, se pa nan djaz yo li ye, se nan lòt pwomotè k nan vil lan, ki pou laplipa, se yon ekip moun k ap evolye nan ipokrizi pèmanan. Donk, menm lè ke jodi a ou wè yo byen avè w, y ap ba w, y ap griyen dan avè w, lè yo monte nan telefòn yon mayestwo oubyen yon manadjè yon djaz rele yo, yo pèdi eskanp figi yo, epi yo fè yon bagay ke yo konnen ki p ap bon ni pou ou, ni pou yo, men yo fè l kanmenm. Paske gen moun ki pran glwa nan sa. Donk, se pwoblèm nan pa nan djaz yo, nesesèman. Evidaman, se djaz yo ki katalizè la. Men operatè, se pwomotè ki nan zòn nan, ki pa konsyan e ki pa vle bay solidarite an pou lè yo wè w, yo di, ah, brother, I'm sorry, mwen pèdi yon ekip. Manti, manti twòp. Manti twòp. Dèyè do w se dan yo ap griyen, se plan y ap fè pou ane pwochèn. Bon, ane pwochèn sa, nan djaz k ap patisipe pou ou menm yo, èske ou pa ka entèdi yo jwe pandan jou avan festival oubyen jou aprè festival ou? Bon, m pa konnen si l ap yon entèdiksyon, paske m pa pale konsa, m pa nèg ki pale avèk awogans sa a, konprann? Se pa yon entèdiksyon, l ap plito yon antant. Trè byen. N ap oblije jwenn yon pwen dantant ki pral byen defini, ke men sa m ap ofri w, men sa m ap fè. Donk, pou sela, w ap oblije fè yon seri de sakrifis. Si l fo ke nou gon konsiderasyon ekonomik ki fèt an se sans. Donk, olye yon djaz ta kanpe li jwe 2 gig plis festival lan, si m ka fè l jwe yon gig, pi byen jere l pou yon gig lan, se pou pèmèt ke nou gen atansyon sou gig n ap fè yo. Donk, se sa k ap fèt. Trè byen. Ankò yon fwa, Richard, èske w pa santi ke, kòman m ka di l konsa, nou twouve ke djaz yo tou, pa rapò avèk yo, si m ap swiv, m swiv majorite de paj djaz yo, mesye yo tou pa ede festival nan yon sòt de pwomosyonèlman. Non, sa se zewo bay. Sa se zewo bay. Sa se zewo bay. Monchè, se yon bagay ki tris anpil. E m kontan ke w poze m kesyon sa. Ou gen dwa pran yon djaz ayisyen la. Ou sonje lè m t ap fè Disip Nu Look. Ni Disip, ni Nu Look pa t pwomote. Se vre. Pandan ke m t ap peye yon bokit lajan. Ou gen dwa wè ke menm, w ap wè ke djaz ayisyen an kanpe, l ap fè yon, l ap òganize yon evenman li menm. Tan l pran, li envesti nan pwomosyon sou, sitou atravè rezo sosyo yo. W ap di, wow, it's like there's no tomorrow. Paske djaz lan envesti tout li menm a 100%. E anpil fwa, sa pa mache. Kounye a la ou menm, kòm pwomotè, ou garanti l yon salè. Ou garanti l yon montan ke l gen dwa egzije w, ou di bon, dakò, w ap bay li. Epi, li p ap leve menm ti dwa pou ou. Kòmsi se tout bagay ki fèt alanvè. Se tou kòm ou mande yon djaz pou l jwe yon bal pou ou, l al di w 5000 dola. Ann di ke m ka rele T-Vice, mwen di T-Vice jwe yon bal pou mwen, li di m 5000 dola. Epi l di non, m ap fè T-Vice Djakout. Li di 20 000. Se tankou m ta ka di w, lè l ap jwe a Djakout, l ap jwe mwens, kounye a l chaje w plis. Alòske nan American music industry, se pa konsa l mache. Se kantite mizik moun nan ap jwe ke l touche. Alòske Ayisyen an, lè l ap jwe plis, li touche mwens, lè l ap jwe plis, lè l ap jwe mwens, li vle touche plis. Waw. So se lemonn alanvè. Waw, waw. N ap di w kouraj, brother. N ap di w pèseverans paske, waw, biznis la se konsa l ye. Gon lè ou bèl, gon lè ke ou parèt an di jan fenyan. Se konsa l ye, ou oblije abitye avè l. Jiska prezan. Men m pa gen pwoblèm ak sa tou non, Black la. M pa gen pwoblèm ak sa paske kòm mwen di w ke se pa djaz yo dèfwa sèlman ki fè pi e gen repitasyon pwodiksyon an tou, paske lè m ap gade nan Eisenhower Park, anba lapli moun ap vini kanmenm, sa vle di ke yo gon yon apresyasyon, si w vle, pou nou, e moun yo gon ti respè ke yo ba nou, e yo konprann efò. E lè ke n gade nou wè bagay lan fin fèt, tout djaz yo, yo ti dakò, e pou m kòmanse pa T-Vice, Klass, Nu Look, Harmonik, Kai, Vayb, Kreyòl La, e pou tout moun ap fè rabè pou nou. Donk, se yon bagay ke, se yon bagay pou moun apresye. Kòm mwen te di l sou videyo m fè an, dèfwa gon seri de ensidan k rive, epi l pèmèt ke nou tounen yon paj. Paske anpil fwa se pwomotè kont band oubyen djaz yo kont pwomotè. Pou yon fwa, nou tout te pran l kòm kwa ke, waw, sa se yon frap pou nou tout, se yon frap pou endistri an. Donk, tout moun te santi ke fòk yo ankadre m, paske yo pa vle pèdi yon moun tankou m. Paske pa gen de moun tankou m nan Nouyòk k ap fè gwo envestisman sa yo nan mache mizik ayisyèn nan. Donk, m panse ke nan sans sa, mesye yo te fè yon jès ki te vrèman ankourajan. E trè byen. E sponsò yo, yo pa fache? Non, pa ditou, paske travay nou fè sou, se sitou sou ekran ke n fè li, sa n rele LED screen nan ki sou stage lan. Donk, again, se pa bagay ke yon moun kapab e kenbe kont nou. Sèl tò ke m bay tèt mwen, m pa ka fè modèl envestisman sa a, epi pou m pa t gen asirans move tan. Donk sa m p ap janm padone tèt mwen li ditou. Konprann? M p ap janm padone tèt mwen. Ok, ok. Sa vle di ke lòt ane ou deja konnen ke w ap mete l ladan? Ah, ça va sans dire. Trè byen. Trè byen. Trè byen. Ankò yon fwa, nou konnen ke pale anpil la jodi a la, te li pral vini. E nou gen kesyon nou pral poze w tou pa rapò avèk rezilta e ki bay la. Epi nou pral vini ansanm avèk Macdi, nou konnen ke ki te voye komisyon ba ou wikenn ekoule vandredi dènyè sou show sa. Ou te tande l te di, li site non Richard Hubert menm, li di Richard Hubert, se pa mwen menm ki te repete l, se Macdi ki site non ou, pandan ke l konnen, epi ou tande l, ou tande l di, li konnen ke show sa ap rekòde, li konnen ke lemond pral tande l. Li pral pale avèk Richard Hubin kote ke l te voye mesaj ba ou, ou tande l. M byen kwè ke mesye Harmonik yo ap tande la tou. Sandoudou, sa la brother. Fò m di onètman, Black la, se yon moun ki rele m, se yon mizisyen ki rele m ki di m, ah, m wè Magdi pale trè lèd. Lè m al koute, m pa wè misye pale lèd non, misye pale yon moun ki fristre, ke m ka konprann. Paske Harmonik te fè anpil efò pou show a efektivman. Konprann? Yo te fè anpil efò. E mwen tankou, tankou anpil lòt moun, m te panse Harmonik te ka youn nan gwoup ki soti ganyan yo. Men sa ke Magdi pa konprann, nou nan, se, se, nou nan yon milye ki pyeje. E m panse ke, wè, si Gabèl te genyen, m pral di sa l t ap di. Paske Madan Gougous se sponsò. Yo t ap di ke se Madan Gougous ki ban m lajan, m bay, m bay Gabèl genyen. Si Harmonik te genyen, m pral di sa yo t ap di. Rodney Noël se patnè m, m bay Harmonik genyen. Si Sweet Micky te genyen, yo t ap di m ap achte figi prezidan. Si T-Vice te genyen, yo t ap di m ap eseye kole bonda ak Dimo. Si Klass te genyen, yo t ap di m ap achte figi Klass pou m wè si Klass ka vin nan men m pou l pa nan men fo ankò. Donk se l ayisyen. Ok, yo t ap gen yon bagay pou yo di pou chak grenn djaz ki gen. Remake byen, sa ki sa ki yon ti jan ekeran, se ke Mak di kòm yon nèg mwen, paske m tande lè Mak di ap pale, e pami mizisyen ke m jwenn ki pale tankou, ki pale, ki edike yo, nèg ki byen atikile yo, nèg ki gen koyerans lè y ap pale yo, mwen idantifye Magdi pami yo. Trè byen. Donk, sa te yon ti jan e rive e entrige m ke m wè ke Magdi pa ka fè diferans ant lè ke mwen bay yon ganyan avèk lè ke gen jij ke Magdi te byen okouran ki moun ki jij yo, e mwen idantifye jij yo nan tablo, pou an depi de tou, l ap di ke mwen bay kreyòl la genyen. Pou mwen menm se yon ensilt pou jij sa yo, paske jiskaprezan, kòm mwen di tout medya yo, mande yonn nan jij yo pou demanti m. Se sèl sa pou n fè, mande yonn nan jij yo pou yo demanti m, paske Richard Urbain ap fè manti, li twonpe nou, li trike vot nou, nou vote yon jan, l bay yon lòt vot. Donk, mande jij yo entèvyou. Jiskaprezan nou pa janm tande youn ladan yo pale, non. Men pa gen youn ki ka di, piske gen sou lari a ki ta vle fè konnen ke se ou menm ki pa vle jij yo pale. Bon, ebyen se ayisyen, brother. Konnen se moralite, men ti mesye, lè m gade bagay sa, m pa konprann, lè w tande yo di peyi Dayiti cho, sa k fè l cho? Paske depi yon moun di pèp sa yon bagay, epi moun repete, repete. Imajine w, ki fò moun k ap di, k ap pwononse yo sou konkou atis yo, konkou djaz yo, yo pa t al nan festival lan non. Yo pa t anvi festival lan reyisi non pli non. Pifò moun ke w wè k ap pale la yo, k ap joure, k ap voye pwent, k ap, yo pa t anvi festival la reyisi. Yo kontan lapli tonbe dayè. Ok. Pandan se tan la bwòdè, mwen menm, mwen eseye fè bagay la nan klima ki dè pli transparan. Le fait ke m kab di w nan emisyon pa w lan jodi an la, mwen prè pou m di egzakteman, avèk pèmisyon ekip mwen, paske se sa sèlman moun pa gen pwen, konbyen pwen chak djaz yo fè. Trè byen, vas-y. Ok, paske m oblije ap mache la, tout kote m vire, mwen gen tout bagay sa yo avè m, paske m di kèt. M ta pral pibliye sou Ticket Magazine, m ta pral pibliye e score, bilten jij yo. M pa fè l paske sèlman e m gon konfrè ki di m ke si m fè sa, ane pwochèn m p ap gen jij. Sa se vre, sa se vre. M ap di w, Klass, Klass fè 261 pwen selon jij yo. Djakout fè 285 pwen. W ap pran nòt, brother. Ban m yon segond, Richard, ban m yon segond. E, ou di Klass. Fè 261 pwen. Ok, 261. Selon jij yo. Djakout. Djakout fè 285 pwen. Ok, 287? Selon 285. 85, ok. Selon jij yo. Ok. Roody Roodboy fè 322 pwen. Ok. Selon jij yo. 322. Sweet Micky fè 345 pwen. Ok. Selon jij yo. Alò, ceci dit, total lan se 500, hein. Ok. 300, 300 konbyen Micky fè? 345, ok. Harmonik fè 359 pwen. Ok. Sou 500. Kai fè 392 pwen. 355? E 359. 59, Harmonik. Kai fè 392 pwen. 392. Sou 500. Ok. Gabel fè 409 pwen. Gabel. 4, 9. 409. Vayb fè 416 pwen. Vayb. E 416. 16. T-Vice fè 433 pwen. T-Vice. 433. Kreyòl la fè 448 pwen. Kreyòl la. 448. Donk, pou n rive a pwen sa, nou pran fèy jij lan remèt nou an, ki bay kantite pwen l bay chak djaz yo, nou adisyone pwen chak jij yo pou chak djaz. Donk, lè 5 jij yo remèt nou fèy chak djaz yo, nou adisyone kantite pwen yo bay djaz lan an tout sou 100, epi nou adisyone yo ki bay kantite pwen djaz lan fè. Donk, brother, Mwen resevwa fèy sa yo aprè festival lan, nan mèkredi, lè l te rive lè pou n al anonse ganyan, nou ekri tout jij yo e nou revoye bilten yo ba yo ankò. Pou n mande yo pou yo konfime pou nou. Paske mwen m potko janm wè jij yo. Se pa mwen menm yo te remèt fèy. Mwen voye tout bilten yo ba yo pou yo konfime pou nou ke se konsa yo te vote. E lè sa n te ba yon chans tou. Yo te ka pote koreksyon, yo te ka pote modifikasyon, kwa ke se swa. Tout jij yo retounen bilten yo pou yo konfime ke vot yo genyen la se vot yo fè. Se lè sa ke mwen menm monte, mwen anonse ganyan. Gen moun ki blame m, ki di ke kont teni de relasyon pase ke m gen avèk kreyòl la, e petèt menm afinite ke m gen ak kreyòl la, m te sipoze e ke se jij yo ki fè anons la yo menm. M te di sa tou. M p ap bay manti, m te di ke mye ke ou te bay yon lòt endividi fè anons la. Bon, si sa t ap pote, si sa t ap pote yon chanjman a lavni, m a fè l konsa. Paske on apprend à tout âge. Se sa. Se sa. Donk, si sa pote, si sa ap bay, ap fè moun wè bagay la nan yon lòt pèspektiv, m pa fè rebèl, m pa fè tèt di, ap gen ane pwochèn, n a fè l yon lòt jan. Se sa. Tout lo a, se klè ke pa t gen kominikasyon an prive antre ou menm avèk okenn jij aprè espektak la. Menm avan. Paske pou jan m t okipe, sa k te enterese m. Si lapli ap tonbe, bagay, m ap pèdi bokit lajan. Sa se yon pwoblèm. Se vre, se a pèp ayisyen ke w ap sèvi. Fè l byen. Yo chache yon. M al montre w kote m fè ankò. Bon, kounye a la, mwen konstate, m di, bon, you know, tout moun ap di m, Jazz yo ap ba w 1000 dola sa, lane pwochèn w a bay li. Pandan djaz yo ap di m sa, m remake m soti sou tout fowòm yo nèt kowè m toujou sou WhatsApp yo. Se vre, se vre. M sot paske m pa gen tan pou m ap koute ti vagabon k ap ranse nan tèt mwen. Epi kounye a m ap gade yon seri de moun ki moun m ap pale, sa ke m ap pale, moun k ap tann, y ap tann mwen nan yon kafou. Mwen di kafou l ye, pou m pa bay ganyan an, epi pou yo di wè misye se sou blòf li te ye. Bon kounye a m anonse ganyan an, lè m fin anonse l kounye a m pran nan lòt pyèj. Gen moun ki pa kontan, ki di yo fè rabè pou mwen, epi kounye a m gen 10 000 dola pou m bay kreyòl la. Donk, you damn if you do, you damn if you don't. Oh, sa vle di ke menm djaz yo tou ap voye pye tou? Bon, yo mekontan, paske yo konprann ke sa yo fè a, se yon jès pou yo te ede m aleje pwa lou sa ki te sou do m nan. Donk, Sitou lè se pa yo k gen. Sa vle di ke 10 000 dola sa ou pat dwe bay li. Pou yo menm ou pat dwe bay li. Ou te dwe kenbe l pou te ka sipòte e pèt ou. Egzakteman. E m ka konprann, m ka konprann pozisyon yo. Men sa yo pat konprann, e m pale avèk de twa mizisyen, m eksplike yo sa. Se 10 000 dola sa, li gen yon valè ekstrawòdinè pou mwen ane sa. Men kou m t ap gen pou m peye an zanmi. M pa ta ka sipòte l non plis. Sa se vre. Paske ane pwochèn, m ta pral gen pou m fè ay tout bagay sa yo. Moun ki pral di m ke m pa gen, m pa gen, m pa kredib. Imajine w nou deja anonse konkou pou ane pwochèn avèk fèt Tabou Combo. Ou t ap tande djaz la. M p ap okipe misye, m p ap bay li pre, se sa l fè ane dènyè. Donk, dèfwa zanmi m, pito w rete pèdan, fè sa w gen pou w fè. Richard, èske w konnen 6 nèg ki trè pwisan nan biznis la kòm nèg egzanplè e ki pa kontan oubyen ki pale w mal, ou konnen yo, èske ane pwochèn ou ka di bon, ou te pale m mal ane sa a, bon m ap mete w kòm jij, ou menm w a bay nòt pa w, w ap vin youn nan jij. Non, m pa pral okipe moun. M pa pral okipe moun sa yo. Ban m eksplike w. Se tankou m ta ka di w la, e m konnen kòmsi m ta ka di w, m konnen kote ke petèt mwen gen lakin pa m. Donk, se la m prale. Se nan pote amelyorasyon nan lakin pa m yo. Se pa yon moun k ap pale tenten. Sa pa fè m ni cho ni frèt. Ban m di w sa ki rive, brother. Poukisa m oblije al jis Ayiti pou m al pran jij? Poukisa pami tout pwomotè ki nan vil lan, petèt Evens Blaze, Evens Blaise se yonn nan ra moun nan endistri an isit ke m ka idantifye ki ta ka fè yon liy. M pa di, m pa di kilè le sèl non. Mwen di ke se yonn nan ra moun. Ou sonje m te di sa nan konferans de près ke m te fè 2 semèn avan festival lan. Te gen de twa jounalis ki te remake lè m te di sa. Paske pifò animatè radyo, pifò jounalis kiltirèl, pifò pwomotè se sòlda yo ye. Se vre. Donk, mwen swete ke pandan ane sa, yo kapab repozisyone tèt yo de fason tèl ke yo kapab idantifye yo kòm moun ki ka pi objektif. Paske tout moun la se fanatik djaz, y ap pran pozisyon ouvètman pou djaz. Donk, pou m jwenn yon nèg la, pou m imajine w m ap peye biyè davyon pou m voye chèche moun pou vin fè jij Ayiti, nan festival isit. E non sèlman fò w peye avyon, fò w mete moun nan nan otèl, fò w ebèje l. Donk, se di yon jij ap koute m anviwon 1500 dola pou l vin fè jij yon festival. Ou panse se lajan m anvi jete? Se paske tou senpleman m te vle ke pote un peu de crédibilité a pwosesis lan. Donk nou ta chwazi moun ke nou estime ki digne de non sa, non jij la. Nou expect ke yon jij aji avèk tout objektivite li, ke l se yon moun ki gen un peu de crédibilité, entegrite e dignite. Donk, se pa nou menm, brother. Ke m pa pral paske yon nèg ap pale mal, m pral vin mete l jij, brother. Pa gen bagay konsa. Si moun sa kontinye pale mal, epi m pote l trè byen. Se sa. Alo? M la wi, m la wi, m la wi. E pou kounye a. Men kounye a, men kounye a la, ann tounen sou Magdi. Magdi, brother pa m. M konprann ou. M konprann doulè w, m konprann desepsyon w. E m ap di w yon gwo mèsi dèske Harmonik, Harmonik te reponn a lapèl. Nou te montre m ke nou bay Team Venus anpil respè, paske m te prepare nou pou n fè show pou n leve nivo festival la. Patisipasyon nan festival lan te bèl anpil, nou te anbeli festival lan e n kite yon bèl mach a swiv pou festival. Men m vle ke ou kwè m e ke Team Venus pa t ap janm desann nan nivo sa a oken moman. Nou pa t ap fè tèt nou gwosè mal sa. Donk, si ou pa genyen, se pa nou menm. E si m ta oze, ke m pa t ap janm panse fè, al trike vot jij yo, m te ka tou flòch festival la. M pa konn sa k fè w pa genyen, m p ap kesyone jijman jij yo, m p ap kesyone bilten yo ni vot yo. A lane pwochèn. Bòn chans avèk djaz ou e kenbe fè. Richard, jiska. Team Venus respekte w e Team Venus apresye efò w, Team Venus ap toujou aplodi Harmonik kòm yon djaz jèn k ap fè bèl mizik e ankò yon fwa felisitasyon pou yon bèl albòm e yon bèl pèfòmans nan Liban Defèt. Trè byen, èske pa gen djaz ki gentan renonse pou lane pwochèn pa rapò avèk mekontantman yo? Non monchè, pa gen bagay konsa monchè. Bagay sa, sa li ka fèt, li ka bat. L ap toujou fèt, e pa vre? L ap toujou fèt e tout djaz tenò yo e konnen ke y ap la. Jodi a la mwen menm avèk Fanfan Tibòt, nou t ap pale de kritè pou al pou konnen nou lanse yon konkou la. Nou mande ke djaz yo al nan studio pou yo entèprete yon mizik Tabou Combo, ou konprann? Donk, e mwen menm ak Fanfan Tibòt nou t ap pale la jodi a. Donk, nou deja di ke djaz ki, depi yon djaz patisipe nan konkou sa, fòk li egzekite mizik lan live. Talè, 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 talè. E sa ki ane, wi, sa ki ane pwochèn zanmi m. Kijan l di? Nou vle kòmanse festival la a 1 è de lapremidi paske nou vle bay ti djaz yo, ti upcoming bands nou vle ba yo yon chans pou yo patisipe nan festival. Donk ane pwochèn plan nou, kwè n di ke festival se 20 dola pou timoun, gratis avan 4 è, ebyen ane pwochèn n ap mete 20 dola pou granmoun avan 4 è, timoun ap gratis avan 4 è. Ok, yon fason pou n fè ke ti djaz ki pral jwe, jèn djaz, djaz aspiran yo, ki pral jwe avan 4 è, ke yo gen moun devan. Donk, nou pral fè yon jan pou ke granmoun yo ka vin bonè, timoun yo ka vin bonè. Donk, granmoun ap 20 dola avan 4 è, timoun gratis avan 4 è. Donk, la, nou pa konnen ki pi gwo obèn ke n ka bay Pou n asire nou ke pa konbyen moun. E ou di pou Tabou Combo, ki jan w fè l, ki jan w fè l pa rapò avèk djaz yo? Bon, tout djaz ki patisipe nan konkou Tabou Combo an, yo prèske dofis nan festival lan. Ok. Paske fò nou ba yo yon chans yo vin genyen nan gwo prim. Konkou a se kilè l ap fèt? Konkou a se kilè? Bon, konkou an se, nou gen entansyon pou nou ta wè se disi Pak ke nou jwenn tout mizik yo. Paske lè sa nou pral anonse line up festival lan. Donk, nou ta swete ke rive Pak, tout djaz voye mizik yo pou nou. Epi n ap pran yon panèl de jij ankò. E alò, sa se yon panèl de jij, de jounalis e mizisyen ki konn mizik, ki pral di nou ki gwoup ki bay pi bèl entèpretasyon mizik Tabou Combo an. Men kòm mwen di w, prèske, petèt ke n ap pran les meilleurs e gwoup k ap pi fame yo, yo deja ap dofis nan festival lan. E nou vle bay tout gwoup sa yo tou chans pou yo vin egzekite mizik sa live nan National Park. Paske sa ap nan youn nan kritè pou prim 20 000 dola 2018 la. Oh, se 20 000 li ye ane 2018 la? 2018 la, wi. Waw. Waw, sponsor yo fè travay nou, nou kòmanse, New Jersey, te gen yon sèl sponsor, se te Donald Belvedere Entertainment, m p ap janm pa di sa, ki reprezante nou. L ap toujou avèk nou. Ki reprezante New Jersey. M byen kwè ke gen lòt mesye ki pral reponn a lapèl tou. Nou genyen Roro Panita Entertainment ki gen pou reponn a lapèl. Nou gen yon pakèt lòt mesye ankò ki gen pou reponn a lapèl. Mesye ki konn abitye fè bal nan lakou New Jersey yo, reponn a lapèl paske patisipasyon nou bèl anpil. Imajine w lè genyen 4000 moun nan Amazon an, oubyen non biznis w ap pase nan billboard, oubyen non festival, se malerezman ke Dam Puy te frape festival la. Si non festival gen apeprè 50 000 moun ladan, on egzanp, ou wè non biznis ou pral frape nan billboard dèyè stage la, dèyè djaz yo, m byen kwè l parèt bèl pou non enstitisyon pa w la. Kounye a la, m gon kesyon pou ou pa rapò avèk des animateurs de radio, il ressemble que m wè ou pa ki ap fè hing hang ansanm avè w, ann di Dadou Couleur, ann di La Planta. E sa k pase ant ou menm avèk mesye sa yo? An pa pale de moun. Ou pa pale de moun sa yo? M pa pale de moun sa yo. Ah, men trè byen. E trè byen. E Manny, Richard di ke l pa pale de moun sa yo. Sa vle di ke Richard pa deside pou ke l reponn yon kesyon sou non de La Planta oubyen Dadou Couleur, paske li di li pa pale de moun sa yo. E se biznis l ap fè li menm. E se sa. E Richard, si ke gon kesyon ou santi ki ou m te dwe poze w, m poko poze w li, kiyès li ye? Oh, mwen pa gen kesyon pou poze papa. Ou pete fyèl mwen la. Gade, kesyon m ap jwenn la, se paske moun sa yo, m pa ka poze, kesyon m ap jwenn la, m pa ka, moun sa yo, waw, m pa di moun m ap pran kesyon, paske m te vle fè yon bagay inik, m pa di moun m ap pran kesyon. Ok, Ti Kalo, Ti Kalo Infobiz di konsa ke, non, ou te gentan pale m sou bagay Veve Laplante la, ki di 1000 dola li te travay, whatever, li poko jwenn kòb, li pa jwenn kòb li, yon bagay konsa. E Ti Kalo Infobiz voye ban mwen, e poze Richard kesyon sa a. E non, non. Alo? Ki kesyon li ye, bro? On kesyon ke Ti Kalo Infobiz di m konsa ke, di w konsa ke, il ressemble que, Hervé Laplante, il ressemble que, ki di l travay pou 1000 dola, li poko jwenn kòb li, se sa k fè ke l ap pale konsa, l ap joure a. E se sa Ti Kalo Infobiz voye di m la, tèks mesaj la. Bon, di Ti Kalo Infobiz, m p ap rann Hervé Laplante sèvis sa pou m al nan echanj avè l sou, atravè rezo sosyo yo. M panse ke ni mwen menm, ni nou menm, nou gen pi bagay ki pi enpòtan pou n ta fè avèk tan nou, se rezo sosyo yo. Donk, si misye chwazi pou l leve yon gè avè m sou, atravè rezo sosyo yo, bon, m pèdi, m kite sa, m kouri. Trè byen. Trè byen. E genyen kesyon ki vini di kote de Kanada, Montréal, Canada. Nou gade, nou wè ke Don Chichi, genyen de jèn djaz e ki trè popilè. Gen yon djaz kòm Original H de Paris ki te fè yon travay vrèman eksepsyonèl nan yon festival ki te fèt a Paris, kote ke l te desann kapasite anpil gwo djaz. Èske malerezman ke ane sa a, veye m eskize, li pa jwenn nan festival la, èske ane pwochèn l ap gen privilèj pou ke li ka egzije fan parizyen yo desann nan lakou New York City nan festival la, paske lè Original H ap deplase pral yon kote, se tout Paris l deplase avè l, èske ou pa gen okenn ide a fè Original H deplase kite Paris pou l rann li du kote de New York? Di Original H, di Original H al entèprete yon mizik Tabou Combo, fè l tounen Original Tabou, Original H nan Tabou, voye l pou nou, lè sa a l ap nan yonn nan gwoup ke n ap konsidere pou festival. Sa se yonn nan prerekwizi. Yonn nan prerekwizi yo, nou mande aske djaz yo patisipe nan konkou Tabou Combo n ap fè pou festival. Piske festival la nou deja se Tabou Combo 50th Anniversary Liberty Fest. Donk, kenpòt djaz ki, se yon ti djaz ki poko pran la, se yon ti djaz ki an vwa de pete plafon an, e entèprete yon mizik Tabou Combo, patisipe nan konkou sa, 5000 dola a ganye. Donk, lè yo voye mizik yo pou nou, epi kounye a la, n ap konsidere yo pou festival la. E kòm mwen di w, se sa k fè n ap fè festival ane pwochèn a inè. Sou konsèy anpil moun ki di fè festival la tankou se yon family, se yon Haitian family day, pou moun konnen yo ka al nan pak lan byen bonè, yo pa oblije ap tann jis aswè pou yo ale. Donk, konsa, nou gen fason pou nou ankadre plis djaz. Donk, djaz yo ka kòmanse jwe bonè. E m swete ke gon leson pou djaz yo pran ane sa. Daprè sa m aprann, e de entèvyou ke yo di Alex Abelard bay nan medya yo, li di yonn nan bagay ke jij yo te konsidere anpil, ki fè w wè se vibe ak kreyòl la ki soti premye e twazyèm, se a sa yo te jwe bonè. Donk, lè sa, piblik la potko fatige, e djaz yo te vin ak tout enèji, yo pa t nan kouri. Donk, genlè jwe bonè an, li gon avantaj ladan l. Selon sa yo di m, jij Alex Abelard di nan entèvyou. Trè byen. Mwen menm m te wè l tou. M te pote ide a tou lè Vibe t ap pèfòme a pa rapò avèk moun ki te devan Vibe la, epi ou wè Vibe, e se pa yon mens afè pou premye djaz la ap souke e moun ki vin devan n yo konsa, la a m wè Vibe merite nan levo ke l ye a. Vibe fè yon travay vrèman ekstraòdinè pa rapò avèk kantite piblik ki te devan n nan ki pa t anpil, but li fè piblik la santi ke je suis Mayko Guirand, le frontman, m konn sa k rele e souke 10 moun, souke 50 moun, souke 10 000 moun, souke 80 000 moun. E misye te fè yon travay vrèman ekstra, ekstra, ekstraòdinè nan pak la. Nou gen yon kesyon tou ki vin jwenn nou, èske vrèman yo te mete djaz yo deyò nan otèl, kon di sa y ap repete nan lari a? Pa gen bagay konsa, zanmi m. Sa se, di moun sa yo ki, bon, di moun sa yo ki k ap poze kesyon sa yo, sa yo pa konn rive Queen Venus, brother. Ah. Se mwen menm ki te chwazi nan dimanch maten, ok, k al move 3 djaz k ap jwe nan Amazura avèk nan Labadi. M pa t vle kite yo Long Island ankò, mwen move yo m al mete yo nan otèl Queen. Donk mwen te di yo, mwen te dimanch maten pou djaz yo te check out. Ok. Paske m fè tout djaz yo nan otèl sa Long Island, se paske li anfas pak lan. Pou tout rezon lojistik ke w kab konprann, li pi aksesib tan ke m ap fè yon chofè venn ap kouri 40 minit a yon djaz pou l rive nan yon pak. Mwen a 5 minit de pak lan, m mete yo tout djaz yo la. Men remake ke aprè bal lan, ane dènyè m pa t fè sa, m te kite djaz yo nan menm otèl lan, yo fè tout rès jou yo. Men ane sa m te di non, dimanch m ap check out djaz yo, mete yo nan otèl Queen, paske Klass pral jwe nan Amazura, fò m mete yo bò èpòt lan. Harmonik, epi Nu Look pral jwe nan Labadi, m pa enterè kite yo chita nan otèl Long Island. Se vre. Paske anpil zanmi mizisyen yo se nan Queens, nan kote sa yo ye. Donk, ou konnen, Ayisyen ap toujou di sa l vle, bouch li pou li, li di sa l vle, lè l vle. Epi, apre sa. Epi, you know, m pa konn kote pawòl sòti, an tout reyalite, an tout senserite, m pa konn. Men ou konnen. Se sa, nou genyen piblikasyon la, mesye, piblikasyon ki gentan nan lari la, kote ke, waw, men sa k rele cho a, piblikasyon gentan nan lari la, Richard, tout djaz ki te patisipe yo, nòt yo, sa yo te pran. M di nou sa. M di nou sa, piblikasyon an gentan ap fann lari a la, pa rapò avèk nòt djaz yo te pran, nonb de chif djaz yo te pran. E ankò yon fwa, felisitasyon Richard, paske ou te pran tan. Gen anpil moun ki te twouve ke ou pran anpil tan pou te bay rezilta yo, Richard. Bon, wi, la m dakò. Gen moun ki di sa, men yon moun ka konprann tou. Apre festival lan, apre ke m fè yon eksperyans osi chokan nan samdi swa, nan samdi, donk jounen dimanch lan, m te gen yon bal Amadou ke m t ap fè avèk Fo. Lendi, m te gen elektwo, m te gen responsabilite Shafick Micky ki t ap soti sou sèn Parkway. Donk, mwen menm, kòm endividi, m te trè fatige e m te trè pri tou. Donk, rive madi, fò m al travay, konprann, fò m al bay blan lè a. Donk, mèkredi, kounye a la, mwen te, lè m kòmanse ap swiv sa k ap pase sou rezo sosyo yo, moun ki kòmanse ap di, epi jounalis k ap tèks mwen tou, kiyès ki genyen, kiyès ki genyen la, m di, bon, fòk mwen pran sa an chaj pou m bay rezilta. An depi ke tout djaz yo, tout djaz yo te di m yo pa enterese nan 10,000 dola sa, yo pa bezwen genyen l, si yo genyen l mèt kenbe l pou Team Venus. Donk m te estime ke fòk mwen bay rezilta. E kòm mwen di w, pou m te bay rezilta, li pran m omwen yon 24 è pou m te rantre an kontak avèk tout jij yo pou yo te reponn mwen. Donk, se konsa ke m bay rezilta, lè m bay li nan jedi, vandredi ou jedi? Paske m konnen ke, m konnen ke mwen anrejistre videyo a jedi swa, donk nou pibliye l vandredi. Se sa. Se sa, Richard, n ap di w yon gran remèsiman, n ap kite w pou remèsye piblik la. Epi moun ki p ap kontan de sa w di yo, ni sa k ap kontan, ni sa k p ap kontan, n ap kite w pou di de mo avèk yo pa rapò avèk de kòmantè ke w sot fè la a, nan de analiz ke w sot fè la tou, oubyen de mesaj nou ka di ou sot voye la bay de frè mizisyen ki, oubyen de, kòman dirèj, de pwomotè ki bay de kou mechanste pa rapò avèk sa k ap fèt yo. N ap kite w pou salye moun sa yo, epi pou mande yo, kòman dirèj, m p ap di yon chans non, yon lye de travay ansanm, kwa. Bon, m panse ke m lanse apèl, m panse ke m lanse apèl la deja nan videyo an. E sèl sa m ta kab mande, se ke sa, tanpri, m ap priye tout moun an gras, tout moun k ap gade w la, asasina karaktè lan, li pa fè m byen. Li pa fè m byen paske m pa de se jan. M se yon moun ki kwè ke m gen ase dignite, m gen anpil entegrite tou. Donk gen bagay m pa nan yo, gen de demach ki pa reflete pèsonalite m, yo pa reflete karaktè m e moun ke m ye. M se yon moun ki entèg e m se yon moun, m se yon moun vètikal tou. Se di, m pa yon orizonto. Konprann? M pa moun k ap kouche atè pou m kite moun mache sou mwen. M se yon moun ki kanpe djanm, ki kanpe dwat. Donk, sa m p ap fè yon moun, m p ap kite yon moun fè m li. Donk, tout moun ki ta panse ke Team Venus, sou yon fòm ou yon lòt, te patisipe nan desizyon jij yo, m vle ke ou, you, if you can read my lips, hear my lips. No. No, we did not. We had nothing to do with it. Nou ba w randevou ane pwochèn pou yon lòt edisyon Liberty Fest, kote ke nou pral selebre 50èm anivèsè Tabou Combo. Donk, toutotan Team Venus la, ou mèt konnen ke the HMI is well. Richard, m p ap ba w manti, se kounye a t gen pale anpil wi, brother. Pa rapò avèk, yeah, se kounye a m wè de text message, se kounye a t gen pale anpil nan de forum pa rapò avèk de mizisyen k ap pale, de, paske yo tèl djaz yo, Klass gen tèl pwen, Djakout gen tèl pwen, Roody Roodboy gen tèl pwen, Sweet Micky gen tèl pwen, Harmonik gen tèl pwen, se kounye a t gen pale anpil malerezman ke w sot sou forum yo, brother. W a mande pwopriyetè forum yo pou yo mete w back pou w ka wè. Non, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen. Kite m rete kote m ye. Again, again. Ayisyen renmen zen. Black Critic, Black Critic. Zanmi m. Ann gade pou wè si moun yo jis. Ann gade pou wè si moun yo jis. Si yo gen jistis nan jijman yo. Ya di te yo mande, te yo mande jij yo de ki prevyen. Pa mwen menm. Pa mwen menm. Jan n ap gade, nou wè jij yo pa pale. Nou poko janm tande yon jij ki pale de festivite a menm non la. Jiska prezan. Men, yo ta pale, si e sèlman si yon moun ta mande yo pale. Yo ta pale si e sèlman si m te fè manti sou do yo. Yo pa ka pale si m sèlman ap fè ke transmèt mesaj yo bay lan. Se yon vèdik yo bay, m sèlman li vèdik la, la vot yo la. Vot yo avè m. Se sa. Se sa. M sèlman pa pibliye yo, men m di w kantite pwen chak djaz fè. M te konnen sa pral fè pale anpil. Se sa. A men, sa pou m fè la mwen menm, m pral fè tout mwayen posib mwen pou wikenn pwochen, il fò ke m rantre ansanm avèk mesye Even Blaze e osi JC pou m gen mesye sa yo. M panse sa t ap trè bon. M panse si w ta pran JC, Alex Abela. Alex Abela. Nan emisyon an, m panse ke sa t ap trè bon. Trè byen. Te di Mèt Ga sa tou, hein. Ok, ok. Mèt Ga mande w sa k ap pran 25 desanm. Bon. M poko ka di w non. Paske n ap negosye la toujou. Se sa. Ane sa, Richard, kòm fè m kite w ale, nou reyalize, nou wè ke kick-off party a, All Black Party a, pa t vrèman ekstravagan pa rapò avèk de jan ke w te konn mete match-up la. Yon bagay ke moun yo pa t espere t ap fèt. Yo te vin twouve se kòmsi yon regular sware, e se sa t fè ke nou santi ke sware a pa t pran. Nou pran nòt de sa. Trè byen. Nou pran nòt de sa. Ok? Trè byen. Amen, n ap tann sa k ap gen 25 desanm, brother. W a fè m konnen. Ok. Mèsi anpil, pa mwen. Pa gen danje, brother. Mèsi anpil. Se sa, Richard Ibe di nou pa fè sa pa rapò avèk jan ke n ap eseye asasinen l. E... Alo, alo? Yeah, kouzen. Alo? Yeah, kouzen. Yes, kouzen. Ban m yon segonn, ban m yon segonn. M nan radyo la, wi, brother. E la be? Oh, ok, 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 ok. Ok, cheri. Ok. Se sa, Richard Ibe fè konnen ke pou n pa maltrete l konsa pa rapò avèk sa n ap di ki pa reyèl. Nou sot tande tout sa Richard Hubin sot di la. Ou konn pwoblèm nan, se paske yo tann kou Richard Hubin fin ale epi y ap voye kesyon bay Richard. Ok, Richard te la a, tèlman yo konnen, yo tande m di, chak moun ki poze kesyon yo, m ap site non yo, yo pa poze kesyon. Yo tann Richard fin ale, epi y ap vin di m, di Richard si pou yo, di Richard sa pou yo. M vrèman dezole, ok, paske je suis Black Critic Show, l'homme qui n'a pas peur de parler. Mon nom à moi c'est Black Critic, pa fè sa. Pa eseye fè sa n ap fè a. Se sa Richard di. Pa fè sa. Mon nom à moi c'est Black Critic Show. Pa bliye, nou gen pou n al pran Dadou Couleur sou show sa. Rete la, c'est bien l'arrivée des Zenglen featuring Reginald Cangé et aussi Kenny Demang. Bal sa te fèt nan lakou bouk. Yo di djaz sa son feyton. De jou an jou l ap pi enteresan. Yon paj fèmen. Black Critic Show every Friday from 6 p.m. to 9 p.m. on Radio Différence FM 92.5, Radio Medga, www.radiomedga.com, Radio Medga Haiti.com, 91.9. Tout dènye mizik, dènye nouvèl sou atis ayisyen nou yo in the Haitian music industry. Anvwaye espesyal, repòtaj, live performance, epi benefisye de free ticket sou kèlkeswa pwogram ayisyen ki ap fèt nan blòk pa w la. Enfo, rele nou nan 908 220 56 00, 908 344 15 00, 862 234 72 62. Oubyen tcheke nou sou Black Critic Show a commercial@hotmail.com. Sponsored by Paris Hair Design and Altidore Accounting. Black Critic, kritike m jan w vle, paske m son black, sa se Wanito. Black Critic Show, we love you. Paske se entertainment show, li la, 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 aya. Aya. Depi nou Jersey nou menm, se sou Black Critic Show nou branche.